my party, we're just getting started. A life. Jean Paul pitit. Oh, ki Jean Paul? Jean Paul ou te konnen an Florence. Flannè klas la. Ti gason k toujou zizi a. De tout fason Esther, Marilise pa gen bout kann sa nan bwouwèt li. Sensèman, li pa gen pen rasi sa nan boutik li. Paske, wè ti gason sa, se nan panye m pou l ye. E wè, se wè Marilise a wè Jean Paul ap pase. Jean Paul e pou mwen l ap ye, e pou mwen pou l ye. M ta pito al kote m pa ta dwe ale. Jean Paul, se nan dyakout mwen pou sa ye. De tout fason Esther, m pap rete. E lè w ye, wa pran nouvèl. Wa tande nouvèl. M pa bay Jean Paul semèn sa pou l nan dyakout mwen. M pral gade pou m wè si Marilise ka mennen konba sa. Bon, mezanmi, sa Florence santi? Men Florence dèyè pran Jean Paul vre nan men Marilise. M pa ka al di Marilise anyen non. Malgre m bon zanmi l e m bon zanmi Florence. M pa ka bay Florence sipò paske m bon zanmi Marilise. De tout fason, zen sa se swiv pou m swiv li sèlman. Sou wè m dirèk o. Pa gen tan pou m fè lago e ya, ni fè tolalito e ya, o o, tounen dirèk o. O, talè, se pa Jean Paul ki devan la? Hey! M mache ak tout chans mwen. Ban m avanse pi pre l. E li k sou plas la, wi. Paul, dat m pa wè w, m mande pou w, m pa janm ka wè w depi lè m kite lekòl la m pa janm wè w ankò. Se Esther m kwaze avè l, li di m ou la, mwen m panse w pa Ayiti wi. Kòman w ye menm Jean Paul? Ah, nèg pa menm jan ankò non. Kounya se jèn jan k la. Ou konnen Florence, m la, m ap gade, nèg fini lekòl, nèg pran ti metye yo, ou pa jwenn anyen pou w fè. M poze, nou la sou kont paran, se sa peyi a kite pou nou. Mwen menm Jean Paul, m ap byen pase. Ou konn tande m ap byen pase? M ap byen pase. Si y ap pale w de pi gran limena k gen nan Pòtoprens lan la, y ap pale w de 5 limena yo pa mete m ladan l, konnen moun sa pa gen bon enfòmasyon. M pa gen pwoblèm manje, m pa gen pwoblèm dòmi, m pa gen pwoblèm sa yo menm. Dabò ou wè m ap mache a pye la, se ti kous m ap fè konsa. Men, se zo machin m genyen. Okontrè, de mesye yo m ap pase pou w. M gon limouzin la, bagay tèt chaje, Jean Paul. Bagay tèt chaje m di w, Jean Paul. Donk, mete w bò kote m. Dabò bo ti gason, e ou p ap regrèt si w bò kote m. Kòman mete m bò kote w la, Florence? Sa vle di pou m vin travay avè w? Sa vle di, m kondisip de klas mwen, kounye a pou m ap vin travay avè w, kounye a kisa w pral ban m fè? Al lave veso, netwaye machin ou, lave limouzin ou an? Wè, Florence, m twouve w vrèman pèmèt wi. Jean Paul, lè nou t ap fè nevyèm ansanm, ou pa t wè m toujou ap gade w? Tout nan nevyèm, m ap gade w. Nan uityèm, m ap gade w. Tout klas ou fè ansanm yo la, m toujou ap admire w wi Jean Paul. Ou pa janm santi sa, sa di se mwen k pou rive sou ou pou m di w m renmen w Jean Paul. Bon, ebyen jodi a m di w m renmen w Jean Paul. Sa di, nan men m pou ye Jean Paul. Donk m ap fè w vin pi bo ti gason ke jan w ye a. Dabò wè limouzin mwen genyen an, m ap tou lage l nan men w Jean Paul. M ap tou lage l nan men w, m ap tou ba ou la tout chofè. Sa di chofè k ap kondi w mennen w ale. Ou tande Jean Paul? Florence, li twò ta. Malerezman, li twò ta. Paske m gentan gen yon moun nan men m. Donk, moun sa rele Marie-Lise. Ou ka te konnen l, paske l te nan lekòl la tou. Donk se li ki nan men m. Okontrè, li lakay mwen menm. E manman m renmen l anpil. Donk, m p ap ka fè wout la avè w. Bagay Marie-Lise sa, Jean Paul. Ki bagay Marie-Lise sa w ap pale a? E pa ti pye blanch lan? Monchè, voye Marie-Lise sa akote. Voye Marie-Lise la akote. Mwen m ap ba w limouzin, m ap ba w tout sa w merite nèt, Jean Paul. De tout fason, Jean Paul, si w sou sa, w a pase kote. Ok? Donk, ou mèt pase kote m, Petyonvil, pase mwen gen yon shop la, ou mèt pase kote m, epi tou, pou m ka tou lage limouzin nan nan men w. Pou m ba w limouzin nan pou w fè bèl ti jènjan. Ok? Ok, Jean Paul. De tout fason, m ale. Kounye a, manmi, Jean Paul poko prèt pou vini? E konsa l toujou fè ma? Non, lè l vini m pral pale avè l. Fò m fè l konnen lè l kite moun nan kay li pa dwe rete fè tout tan sa. A, se konsa l konn fè w? Li konnen se yon granmoun ou ye, ou kòmanse ap rantre nan laj. Fò l pa kite w nan kay pou kont ou. Epi li al fè tout tan sa deyò. Lè l vini m ap pale avè l ma. E jan w wè a pitit mwen. E jan w wè a. Bon gen de lè li konn pa menm antre menm. Li konn pa menm antre non. Jan w wè a. Li konn bliye si l te kite m nan kay la. Bon. Kounya sa m ta fè la? Ah, li 37 m ap pase mizè. M ap pase mizè kounya si m jwenn yon fout pou demen maten an, eh eh. Kè, bon, Marilise mare pye m wi. Bon, sa k fè m te gentan al anbake m avèk Marilise non. Lalalala, sa m ta fè la, sa m ta fè la. Ok, m konn sa m pral fè. Gade, m pral tèlman maltrete l, l ap kouri kite kay la ban mwen. Epi tou sa w tande a la, m ap. Depi m kòmanse maltrete l sèlman m konnen menm yon sèl jou a l ap tou ban m kay la. Epi tou sa w tande a, m ap tou al jwenn Florence. Pase nèg jenn gason e granmoun w ap granmoun. Epi tou pou al pou yon moun ki pa menm ka fè anyen. Ki pa ka fè anyen pou ou. Marileza se yon ti bouda chire. Bon, m pa t wè nan je m kote m ta pral avè l. Li se yon bèl timoun se vre. Men, yon bouda chire li pa menm, bon, si m an pàn pou yon 10 000 goud li pa ka ban mwen, 1000 goud li pa ka ban mwen. Epi tou, m anbake avèk Marilise. Tan Florence. Men an lagan l gentan ap lage yon limouzin nan men m. Ok. La, m pral fè tout sa m konnen. Depi parèt m pral parèt a la, depi jan m pral bay karaktè m, l ap tou kite kay la. Ba, nòmal. Oh, Jean Paul, a kilè w ap antre la? Ou bliye si w te kite moun la? Eh eh, jan w fè bagay yo, li pa bon. Ebyen, jan w ap pale a, e manman m ou ye? Manman m p ap di sa w di a non. Oh, gad jan Marilise frekan. Gad jan yon ti tèt bòbèch frekan. E twòp valè m ba w wi. M ranmase w nan lari vin mete w anndan vye kounouk mwen an. E sa pou w ta fè vre. Oh, Jean Paul, pa ban m gaga.